Endis de pri sa k rele Platts la, pou gen enfòmasyon sa, fò se peye pou peye pou li. Sa vle di, si w se yon Leta, ou bezwen gen enfòmasyon an, se pou w peye pou li. Si w se yon moun prive tou, ki nan biznis gaz, ou bezwen gen enfòmasyon an, ou peye pou li. Enben, fò m di nou, de 1911, ke Leta ayisyen kòmanse itilize gaz pou rive 2020, pou rive avril 2020, Leta ayisyen pa t janm gen enfòmasyon, li pa t janm konn konbyen gaz vann sou latè. E poutan, Leta ap achte gaz. Y ap vann Leta gaz. Men Leta ap achte gaz nan pri ke yo vin vann li. Sa vle di, premyè desizyon nou pran kounye a, pandan n ap pale a la, Leta konnen ki pri gaz vann sou latè chak jou. Sa vle di Leta gen pwòp kont pa li avèk sosyete sa. Sa vle di lè yon moun vin vann Leta gaz, se Leta k ap di w men ki pri ke w ap vann mwen. Oubyen Leta tou, paske pa bliye bagay la gen kliyan ladan l tou. Sa vle di Leta gen dwa di yon nèg oubyen yon konpayi, men ki pri gaz la ye jodi a. Men si w ban m yon kontra, m ba w yon kontra 1 an, èske ou ka ban m yon pri ki pèmèt mwen kapab kenbe pandan ane a? Sa vle di gen tout posibilite ke Leta ka negosye jodi a, ke Leta pa t gen avan. Sa vle di, gaz la, se pa yon bagay senp li ye. Gaz la konplike. Nou wè kouran an te konplike? Gaz la konplike anpil, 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 anpil. Se pou sa m di nou jodi a, anvan ke nou tande lòt pawòl ap pale, mwen vin eksplike nou egzakteman nivo konplikasyon gaz la. Nou pral chita, nou chita metodoloji nou an sou 10 an. Sa vle di, nou pran l de premye mas 2010 jisko 31 me 2020.